Ret konekte, ret konekte, men kijan tansyon an ye nan Pòtoprens. Prezidan Jovenel ou pral tande e aprè n ap fè w tande manifestasyon an kijan sa ye. Prezidan an pral pale, ret konekte pou tande kòman prezidan pral pale, aprè sa nou pral lanse avèk ou yon kout nan manifestasyon an, kijan sa ap dewoule. Pa bliye jodi a se 17 oktòb, jou de asasina papa nasyon an, ki se Jean Jacques Dessalines. Avèk jodi a, ke gon gwoup moun ki gen pwoblèm avèk jan Jean Jacques Dessalines. Prezidan an antoure avèk moun, avèk pèp. Mesye yo mete ansanm y asasine l. Pa bliye abòne, pataje sou kanal paw la ki se PQV Holden ki la pou baw enfòmasyon, baw foutbòl, pou baw tout sa kap pase ki enpòtan. Prezidan Jovenel kap pale. Yo pa sispann nan peyi a. E se pou sa n ap goumen, pou pèmèt de respekte mesye a antanke prezidan deta. Pratik sa yo pou yo sispann. Pou ke byennèt kolektif la. Men Jojo cheri. Batay la fèt. Menm jan batay ap fèt nan zafè enèji, nan zafè wout, nan zafè dlo. Se batay sa nou mande e se pou sa nou mande lapè, nou mande lantant, nou mande linyon. Paske tout moun, ke ou dan lopozisyon, ke ou nan pati opouvwa, jodi a, jenerasyon fiti yo, y ap tann yon bagay nan men nou. E sa y ap tann nan men nou, y ap tann yon chanjman. E chanjman li ka pote nan refòm. Refòm ka fèt ak moun. Ak moun ki vle, moun ki kapab. Se refòm sa yo jodi a, se li jenerasyon fiti a ap tann nan men nou. Monsieur le Président, vous n'êtes pas allé au Pont Rouge aujourd'hui, pourquoi? Merci, merci, merci. Madanm prezidan avèk prezidan, tout kòtèj prezidan avèk li. Men bagay la, men manifestasyon zantray, e bal k ap tire, pèp la ap di fòk Jovenel ale. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Demisyon, arestasyon. M te jije l nesesè pou m te pote ti kout videyo sa pou ou. N ap pote plis detay, ebyen pa bliye abòne.